Salut mes amours, bienvenue sou channel mwen an. Non pa m se Aude Cassy. Si se premye fwa w tonbe sou youn nan videyo m yo, pa bliye abòne, like e pataje l pou youn nan zanmi w yo, fanmi w ka wè videyo sa. E pou fanmi an ka grandi plis. Mèsi, mèsi anpil pou sipò nou. M ap toujou di nou mèsi pou gran efò sa n ap fè pou nou sipòte m e sa fè kè m kontan. Bon, jodi a mwen tounen avèk yon nouvo videyo pou nou ki baze sou sousi. Gen anpil moun k ap poze m kesyon de kòman mwen fè sousi m, kòman mwen si. Tout moun ap, pifò moun ap ekri m ap mande m kòman m fè sousi m, yo ta renmen wè, renmen wè pi byen kòman m fè sousi m, ti trik mwen yo, kòman mwen reyalize l pou li cute, pou li bèl. Kidonk, si se premye fwa w tonbe sou youn nan videyo m yo, pa bliye chita la pou gade ti videyo sa. Konnen tou, li pa pwobab, li pa bèl lè w mete yon kreyon nwè nan vizaj ou, paske li p ap ale avèk koulè cheve w. Nou konnen fòk nou gade sou koulè cheve nou pou nou achte kreyon ke n ap itilize a. Dakò? Mwen menm nan okazyon sa, mwen gen yon kreyon ki twò klè pou sousi m, ok? E lè m ap itilize l, mwen pa jete l, byen si ke non. E mwen toujou itilize l tou, men avèk ti trik mwen. Se poutèt sa m pral pataje ti trik sa avè w. Pou w ka konnen kòman pou itilize yon kreyon ki on ti jan twò klè. N ap kòmanse. Pa bliye pou w ka fè sousi w cute jan w bezwen l lan pou l bèl, pa bliye fòk ou gen youn nan ti bwòs sa yo. Si w pa genyen l tou, ou ka kreye youn ak youn nan sa yo. Retire pwodui ki ladan l lan, epi w fè l tounen yon ti bwòs. Sitou ke w pa genyen l tou, dèfwa nou konn gen nan ti bwòs sa yo, yo konn vin nan makiyaj nou, oubyen nan sa nou. Bon, si w pa genyen l tou, li pwobab pou w gen yon bwòs dan. Dakò? Sa vle di ke lavi a fasil, se jis ke mete l nan sans ou pou w ka reyalize sa w bezwen reyalize a. Ok, n ap kòmanse byen fasil. N ap bwose sousi a. Pa bliye tou, an menm tan tou, m ap montre nou kòman pou nou itilize yon kreyon sousi ki twò klè pou sousi. N ap penyen l. Ok, n ap pran kreyon an, kreyon pa m nan. Epi, n ap kòmanse. Ok, m avanse kamera a, n ap wè nan moman la m pa gen anyen nan vizaj mwen. Vizaj mwen a tout mak li nòmal, san pwoblèm. Ok. Kidonk, ok. Premye bagay w ap fè, w ap trase yon liy anba sousi a. W ap pran l yon ti jan pi wo ke sousi a. Pran l la konsa. Ok. Sa se kreyon sousi ki twò klè pou mwen. Pran. Fè yon bèl tras. Ok. Kounye a w ap penyen sousi a al anba. W ap pran menm kreyon ankò, w ap pase l la. Ou pa pran l menm kote te pran l la, pa bliye lè w ap fè l pa anba, fò w pran l yon ti jan pi long. Lè w ap pran sousi, lè w ap fè tras la anlè, ou pran l la. Ok, ou pran l nan kòmansman sousi a. Epi ou trase. Ou ka fè tout erè ou vle, pa bliye ke n ap netwaye l avèk yon concealer. Ok, epi nou kòmanse. Nou kòmanse pase kreyon sou li trè swavman. Epi, ou penyen. Fòk ou toujou ap penyen pandan w met pwodui a sou li. Epi ou kontinye penyen. Epi ou kontinye. Ok, jan nou wè a la, sousi nou gentan reyalize, sousi nou gentan ok. Sousi nou gentan cute, gentan nòmal. Ok. Kounye a, sousi nou gentan nòmal, nou gentan byen bwose l. Si gen de ti kote ki pa fin ok, ou ka pase kreyon ladan. Pa bliye ke kreyon an twò klè pou sousi w. Rezilta p ap menm jan a lòt kreyon yo. Ok, kounye a nou gentan fin reyalize sousi a, jan n ap wè a, li parèt pi klè ke sousi nòmal mwen. Sa se sousi m, san anyen ladan l. Kounye a n ap pran yon liftin, m pa konn kijan yo di l an kreyòl. Si w konn non l an kreyòl, kite l pou mwen nan kòmantè a, paske m pa sonje kijan yo di non l an kreyòl. Men m konnen se liftin oubyen mascara de pestaña an español. Men m pa konn non l an kreyòl. Si w konn non an, kite l pou mwen, silvouplè. Ok. Kounye a n ap pran, n ap pran lifting nan, nou pral pase l nan sousi a. Ok, yon lifting nwa. N ap wè kòman bagay yo ap chanje konplètman. Se tout trè fasil. Nou p ap mete anpil pwodui pou l pa parèt twò nwa. Kounye a, n ap pran ti bwòs ke m te di nou an, ti bwòs sa. Se youn nan ti bwòs m p ap janm lage paske se mwen ki fè l, mwen ki kreye l. Sa vle di ke se yon ti bwòs ke mwen renmen anpil. N ap pran l. Bat pou pa mete anpil anpil pou sousi a pa parèt twò nwa. Ok. N ap pran rès pwodui a. M ap ba nou manti, m plis renmen fè sousi m konsa. Paske lè konsa m santi ti plim yo rete yon sèl kote, sousi a rete yon sèl kote. Li p ap deplase. Ok mes amours men ka sousou cheri mwen gentan fin fè sousi nap gade a la sousi m gentan ok mwen pa fè sousi sa pou nou ka wè diferans lan antre sousi sa ke m sot reyalize a e sa ki se san okenn pwodui ladan san anyen ladan bon m plis renmen fè sousi m avèl m pap ba nou manti m plis renmen fè sousi m avèk lifting nan avèk kreyon an paske m santi ke tout Sousi a rete yon sèl kote li pap deplase ankò e m ka fè jounen an konsa li pa prale twò tan m pa retire l e m santi ke li pi bèl li parèt pi waw ladan l kidonk se yon trik ke ou ka itilize ou pa bezwen nan jete kreyon ou pa bezwen pran kreyon an mete l yon kote ok se yon kreyon ke m achte sou entènèt malerezman nou konnen lè nou achte sou entènèt nou pa wè l kidonk mwen menm tou m pa t konn koulè kreyon. M pa t konn nimewo kreyon an, kreyon ke m abitye itilize a. Epi mwen te vin chwazi sa. Malerezman, li te yon ti jan twò klè pou sousi m. E se konsa ke mwen toujou reyalize l pou m pa jete kreyon an menm tan tou, pou m ka toujou kontinye itilize l. Donk, mwen pa fè sa pou m te ka wè diferans lan. M espere ke nou renmen videyo a. M espere ke nou aprann de li. M espere ke nou te renmen ti videyo sa, ti trik sa, ke nou pataje l avèk zanmi nou, fanmi nou, pou l ka wè l tou, pou l ka aprann de li, pou l pa nan jete kreyon l yo. M espere ke nou renmen l, m espere ke nou toujou sipòte m, e mèsi anpil pou lanmou nou. Pa bliye ke m renmen nou anpil e pa bliye tou m ap kite dènye videyo m nan anba pou nou. M ap kite link lan anba pou nou pou n al gade l. Mwen fè l ak anpil lanmou pou nou. Mèsi. Ciao.